la. Nan fè blap, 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 men jenn gason fi yo. Ki yo di di n ap vin la, kote l fè la, mezanmi, m pa wè l non. Mèt ou an pale avèk, e pale avèk yo. Non, misye pa konn nan sòs sa nèt. Non, m pa pale avè l. E sa kòt li ye wi. E sa kòt. Non, non, non. Fè la. Bon, li konnen pa ta ko ap vin la. Pouki te fin fè m chita la? Li di m l ap vini kounye a la. M ap veye li kounye a. L ap gade machin k ap pase gen jenn nèg. E granmoun ki cho li ye la. Moun nan mete w chita la, ou di w ap vini. Ki jan w di m chita la, m ap veye granmoun. M pa wè granmoun nan. Bon, granmoun cho konsa. Bon, granmoun sa te jenn fanm ki jan l te ye menm. Bon, granmoun sa pa ka bay tou. Se gouye l ap gouye, bounda l mi longè, l ap fin ap vin gade jenn gason wi. Li mete w chita la, ou pa konn kote l fè, kote l pa fè. M pran tay fè wout mwen, m pa ka veye yon moun, m pa konn kote l fè. Ou chita ya. Iya. Iya o. Mesye, konnen depi ap tranble tiya. Depi ap tranble, de tanzantan m ap poze nan wout la, poze nan wout la. Ti Jo pitit mwen kòman w ye? Ti Jo, Ti Jo pran chèz sa pou wè Ti Jo. Pran pou mwen pitan. Mezanmi m ap veye w ki yo di m pa wè w. Prese prese pitit mwen pou depi ap tranble. Pote chèz pou granmoun, pote chèz pou manmi lè. Ya pa bezwen konnen w ap ret tann mwen la lontan m konnen w enpasyans m konnen w enpasyans wi ti a. M konnen depi w chita w ap tann mwen ou enpasyans. Ou pa ka chita men konpa jèn nèg la, ou pran men ou kwè. Ya, ou konnen m pa nan bagay sa yo ankò. Gen bagay ou pa di. Ti ya, ou konnen gen bagay m pa ladan yo ankò. Kote w te ye? Ti ya, m pa, ti ya, ou konnen vye pye a pa bon, dèfwa fò w fè ti egzèsis avè l. Se vre? Kòman w ye menm? Bon, ou konnen, ou konnen ti ya. Jis m t ap fè ti mache nan katye a, m pase kot madan Wololoy la, lòt bò a la. Madan Wololoy? Yè m wè madan Wololoy, se woule m te bo. Ou te wè, ou te wè li? Madan Wololoy sanble ap bwè ti polis ti ya. Bon madanm li ye wi, bon madanm wi. Madan Wololoy pa t gwo konsa, bouda madan Wololoy pa sòti konsa. M wè bouda madan Wololoy men gwosè kounye a. Li pran piki sou bokit. Ti ya, sa bagay sa ye menm? Mwen menm nan tan pa m nan pa t gen bagay sa yo. Ah, kounye a gen piki sou bokit wi. Ah, pitit mwen. Granmoun nan m sou pa. M wè bouda madan Wololoy, mwen pa ti bagay non. Si w bezwen tounen jèn ankò. Epi, mete yon bokit la, epi chita sou bokit la. Ti ya, epi w ap pran van. W ap achte yon bokit pou mwen. W ap pran van. W ap pran van pou. Dèyè, ti dèyè kòk sa w gen la ap vin gwo dèyè. Ou pa achte yon bokit pou mwen, ti ya. Oh, granmoun, granmoun. Ti ya, si m te ka achte jenès mwen ankò, ti ya, m ta achte l wi. Tout sa m te konn fè lè m pral nan Tropicana septanm. Gen yon djaz yo te rele Djab Diri. Lè m pral nan djaz sa yo, se wololoy wi. Ou menm sa, mwen menm lè m pral nan koupe klouwe. Bon, ti ya. M pral koupe klouwe, lè m pral nan koupe klouwe, m jenn fanm. Ayayay, ti ya. Mwen m pap jenès nou lontan, pa gen bagay sa yo ankò. Pa gen bagay sa yo ankò non. M sonje lè m te piti, lè lontan, lè w te timoun piti, w ap tann setè pou w fè ti jwèt ou. Lè w kòmanse antre nan granmoun ti ya, pou w pral nan Tropicana, pou w prale nan septan, monchè, se bon bagay wi ti ya. Pitit mwen lontan ba la te bon vre wi. Lontan ba la te dous vre wi. Yo te koupe klouwe. Babe dan fè m mètdam. Yo te renmen chante sa pitit man penpen, man penpan. Yo te ba mwen fanm mètdam, fanm kote ke te zen. Ayayay ti ya. Ou menm sa, yon bon visye w ye wi. Se kounye a. Kounye a m ba. Ya w konnen se yon bon visye w ye. Bèto! Mèt Bèto! Te nan laj ou tout ya. Ou wè ti nèg sa yo, ou al pran la, ou al di w se granmoun ou ye wi. Depi l te vini, menm si l pa t vini, depi l vini pa gen granmoun. Antiya, ou gen foli jèn gason toujou. M pa gen foli jèn gason, men si m ta jwenn gason t ap fè m byen. Tiya, tankou jèn gason sa yo, e pa nèg, e pa gason panse t pral fè yon bagay pou ou. Bon, e ou menm konnen kòman w wè lòt ou an pipèt. Non, Tiya, m ka gade yo paske m sonje jenès mwen. Ah ben, se bon, ou ka pran nenpòt jèn gason tou wi. Non, Tiya. Jera, jan m di w, ki Jera se yon moun ka di w ki nan 53 zan. Èske w panse m ka al pran lòt gason la sou Jera? E tandiske se pitit m, premye pitit mwen nan 53 zan. Tankou jèn nèg sa, tankou ti jèn sa ta pran yon machin, ou pa ta pran l? Jamè, Tiya. Mwen m te renmen m ta pran l. Ou menm wi. Ti jènòm, ti jènòm o! Ti gason konsa, li travay. Li bon ti gason, bon ti gason, bon travay sa, li konn travay. Ok, monchè m wè w nan machin nan la k ap travay lòt dan. Jis, se Tiya. W ap manke m bliye m di manmi Tiya. Se Tiya ki wè w la m tande o, depi l wè w li tonbe damou pou ou. Tonbe damou pou mwen? E sa m ap pale avèk li la, li tonbe damou pou ou. Tiya, ou mèt pale avèk jenn gason an. Pitit mwen, kòman w ye la, cheri a? M anfòm wi. Kòman mennaj ou ye? M pa gen mennaj non. Ou sèl ou? M sèl ka viv, a Jezi. Ka viv? Bon, mwen fè bout a ou pa gen mennaj. E djòb mwen sa, travay m chèche lavi m peye kay mwen. Ou pa renmen granmoun? Granmoun yo bon wi. M pa di m pa renmen granmoun, sa pral depann. M gen je sou ou paske m ap travay, menm gason k ap travay. Ah, men gason k ap travay di? Yes. Oh, yes. Wi. E mwen menm fanm k ap travay di tou wi. Ya, m ap sou ou, byen. Depi w ap travay, ou pa vakabon, m ap sou ou paske ou pa konn ou pa travay. Tonnè kraze m, Tiya s on bon granmoun bouzen. Non, pa se pa, pa rete, pa rete non, paske mwen menm, mwen menm menm, si mwen bay mwen menm, ka pale ou menm si w pa renmen, pa renmen. Mwen, si mwen renmen moun, gade mwen renmen moun, m pa ret avè w, m renmen moun, m pa ret avè w. Enben Tiya, depi w te pale avè m nan, m te ouvri kòd de wout ba ou wi. Enben, mwen menm, m fè chwa m. M fè chwa m, m granmoun, m pa bay pran granmoun ankò pou al mouri non menm. Enben pitit gason mwen, w ap chita, w mèt chita wi. Non. Ou mèt chita, pa mele, pa fè jalou, pa fè jalou. On jalou pran la wi. Non, e konsa m ye. Sa vle di m te leve ak granmoun Tiya. Manman. M gentan konnen koze sa yo m pa ka tande yo. An bon, ou pa ka tande, ou pa ka tande, ou pa t nan yo. M pa di sa Tiya, men sa. E lè m konnen w bò machin, moun ki leve, moun ki leve ak granmoun, depi de moun ap pale, se pou ba yo pale. Sa pa gen pale, ou pa rete kanpe la pou koute koze. E ba w k rele l pou mwen. E ba w k fè moun nan pou mwen. Tiya, Tiya, ou mèt pale a jenn gason. Apa m pale avè l, li di pa gen madanm twòp, sa nou bon la wi. Ou pa te lè m kote m fè tansyon a sik nan men m la non. Non, sa, gade, gade pitit gason, sa se pitit fi mwen ye. M pa vle pou l al nan yon bagay avè w talè w al di l granmoun li pa t merite w. E sa m pa vle. Bèl pawòl, bèl pawòl. Si ou wè, ou vle bagay la ou ka fè li. M p ap ba nou manti. Bon si m ta wè nou marye, si m ta wè nou marye nan semèn nan li t ap byen fè m byen. Ban m di w, ou wè Tiya, ban m di w pitit mwen, ou wè Tiya, m byen kontan si m ta jwenn yon moun. Tiya, depi m konnen m la, Tiya pote gason ban mwen. Pa gen youn ki ret avè li. La gwo defo. Ah, li te gentan gen 77 gason. Se ou menm k ap fè 78. Mwen menm k ap fè 78? Ou menm k ap fè 78 yè. Oh, genlè se lè Jezi vini, wi. 78 yèm lan fèt. Vin non gason. Ou wè ou menm? Ou wè ou menm madanm? Gade, non m pa di anyen Tiya. Ou la avè m, ou sal mwen. M pa di anyen. Tonnè boule m pa di anyen. Apa vann mwen la. Tonnè kraze m pa di anyen Tiya. Pa fè Tiya m di w pa respekte mwen. Ou pa bon non. Ou pa respekte mwen. M pa di jalou t ap fè, se jalou t ap fè. Pa pèmèt ou avè m. Pa pèmèt ou. Pa pèmèt ou avè m Tiya. Pa pèmèt ou avè m. Ou wè frekan Tiya. Li menm ki rele moun nan fini, li mete m nan lari, ou pa tèt ou. Granmoun kanday. Frekan. E pou te tonbe la, bouda long ou a. Bouda poko long. Se kounye a bouda kòmanse long. Nan men. Se kounye a bouda, ou pa bouda, ou tripotay, ou fin rele moun, ou pa kwòk bouda, ou pa kwòk banbou, banbou, banbou wozo.